Pam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Nou pote 2 aktyalite tèt chaje pou ou. Chita, tann, nou pral ba w bon enfòmasyon. Premye enfòmasyon an se Mechans-T ki fè yon deklarasyon la 10 è 10, misye di l ap soti mizik li an. Master Brain reponn misye pou l di 10 è 11 l ap reponn misye tou menm kote a. Donk èske sa pral posib avèk Wendyy ki anonse tout fanatik li yo men kijan li pral back. Se 2 aktyalite sa n pote pou ou. Gade pou wè kijan pou abòne chanèl la. N ap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. N ap envite chak grenn abòne Pam TV pou yo al abòne chanèl sa ki rele Bejin All Rich la konnya la. N ap jwenn link lan anba videyo sa. Pa bliye abòne chanèl Bejin All Rich. N ap jwenn tout dènye epizòd yo sou li, tout dènye aktyalite yo sou li. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, sa fèm plezi le fèt ke w abòne Pam TV, ou pèmèt ke Pam TV pral atake 40 mil abòne. Kontinye abòne chanèl la, kontinye pataje videyo nou, nou trè renmen sa. Ebyen jan nou te di l la, aktyalite ke nou pote pou ou a se konsènan Master Brain. E nou konnen atis la te deklare tou dènyèman ke l te fè yon depresyon. Atis la te deklare ke li pa pòte l byen e li te oblije pran yon poz. E dat anivèsè l se lè sa l te di ke li menm pèsonèlman l ap soti albòm nan, men l di pou jan l santi l mal, li pa ka wè pitit li, li pa santi l byen. E atis la se sa ke li menm li te pibliye lè fèt li. Nou pral li l pou ou. Apre sa nou pral rantre nan dosye Mechans-T a. La te deklare sa pou l di ke minwi frape, m soti m priye, m mande Bondye pou l kase tout chèn ki fè pitit mwen yo pa ka vin lakay papa yo, padone m epi aprann mwen padone. Fè m sispann fè moun ki renmen m mal. Fè m vin yon moun onèt ak karaktè. Fè m pran talan m pi oserye, fè m konn valè ak valè lòt. Donk, ban m fòs pou m fè fòs ak tout vye fòs. Fè m vin pi rekonesan, aprann mwen apresye, fè m fè siksè epi pa janm kite m pou kò m. Happy birthday to me. Donk, sa se deklarasyon Master Brain lè ke li menm li t ap fete. E ke misye te di li menm se te jou pa l pou l te soti EP, se sa ke l te anvi fè. Men depresyon fè misye pa ka fè sa. Nou te oblije fè ti rapèl sa pou kapab wè kijan Mechans-T mechan. Ebyen Mechans-T li menm nan mizik li gen pou l soti a, ki rele M wè w la, ke nou menm nou pral fè w tande yon ti bout. Misye deside frape Master Brain ak raj sou li. Misye deside trip sou Master Brain ak li menm epi e lòt atis ankò. Master Brain li menm ki t ap swiv misye de prè e de lwen, l tou reponn misye, l di, ou soti mizik lan a 10 è 10, mwen menm m ap soti pa m nan a 11 è 11. Donk se repons sa Master Brain bay. Èske reyaksyon Mechans-T a se yon fason pou l releve Master Brain ki konnen ke li menm li nan yon depresyon, oubyen èske se yon fason Mechans-T ap fè li menm pou l tire revanj li, paske dènyèman la, e Master Brain fè yon freestyle, li frape Mechans-T serye sou li. Donk, ann fè w tande ti mizik ke Mechans-T, yon ti kal nan mizik ke Mechans-T pral soti a, ki gentan fè hit nan lari a la. Gen nou a di feyton, li wè zye l sanble yon nèg mòn. Tou pou latak mwen son bad boy. Nèg la pa gen fanm, li gen sex toy. M pa pral rapid, mwen pral trè slow, ey. Tan w lan pase tankou fè cho, ey. Karyè w kokye, non fè sès, oh, ey. Lè m fè kou pou mwen jwenn. Donk nan mizik Mechans-T pral soti a, se ti frap sa ke li bay Master Brain. Kote l di Master Brain ap viv USA, l still sanble yon nèg mòn. Donk frap sa pa fè Master Brain plezi, paske Master Brain li menm aktif la, l ap tann Mechans-T fin soti mizik li an. Selon sa l di sou mizik li an, a 11 è 11 li menm, li di ke l ap fè l repons. Se sa ki ekri, e se li n ap gade sou nan videyo a la, nan imaj yo la, kote ke Master Brain di li menm a 10 è 10 ou fè mizik ou an, ou soti mizik ou an nan lari, tout moun ka tande l, a 11 è 11 mwen menm mwen lage pa m nan. Donk, rap kreyòl nan moman an la ap pran dife paske mizik Mechans-T a nan moman an la fè anpil hit sou TikTok, anpil moun ap pale de li, anpil moun, tout kote nèt ou pase se m wè w, m wè w, li sanse vin yon hit moman an kounye a la. Donk, ou menm ki ap gad videyo a, ou menm ki sot tande tout sa nou sot pale la, kisa w panse de beef Master Brain avèk Mechans-T a? Kiyès ou panse k ap gen rezon sou lòt? Jan nou te di l nan kòmansman videyo a, Wendyy, m kapab di Wendyy peze bouton an la pou l anonse tout fanatik li yo ke l ap soti mizik li an nan jou k ap vini la yo. Kote ke gen yon piti ki fè yon videyo sou yon track ke Wendyy te fè ki se Level. Kote Wendyy t ap masakre yon beat. Ebyen Wendyy pran menm videyo sa kote ke jan n ap gade l nan ekran la, Wendyy pran menm videyo sa l make men kijan l ap esplike fanatik li yo, men kijan l ap esplike fanatik li yo kijan l pral back. Donk se sa ki ekri anlè tit videyo a, jan ke n ap gade l la, nou pral fè n tande yon ti bout ladan l pou n ka gen yon ide omwen de ki mizik oubyen de ki pati nan mizik ke Wendyy li menm poste sou stati l pou l di fanatik li yo pasyan, l ap vini touswit, l ap vini nan yon ti moman la, nou pa bezwen kraze kò nou, Wendyy p ap pran tan pou l lage yon mizik oubyen pou l lage EP li a jan ke li te pwomèt la. Donk se sa ki ap fè hit nan moman an la sou Instagram, sou Twitter, tout kote Wendyy ap back, Wendyy lage yon anons, tout medya ap pale de bagay sa nan moman an la. N ap konseye w kounye a ou menm si w pa kwè, monte sou Instagram al gade reyèlman si Wendyy pa di l. Donk nou menm nou toujou bay enfòmasyon konfime. Pa bliye kòmante, pataje videyo sa tout kote pou plis moun kapab wè l. Epi tchaw! Mwen son ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip, drip tankou low baby. Twòp level, twòp fò. Depi w tande m ou tou freaky. Bitch ou nan chanm la pran gigit. The same thing every day. Koule molly boule piltri. Trap sa m chaje sòs nigga. Fuck fake k ap met plug nigga. Pa pè pikan m tankou anch nigga. M ap briye nan trap tankou lò nigga. Yo, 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 that's your boy, this is The Best Lyrical. Ok, mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an, ki se Promo All Music Haiti TV, pou nou abone, pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent mwen tou, paske nou konnen mwen m gen anprent mwen depi m parèt, fò m make l, epi e se The Best Lyrical. M te panche sou kote tèt mwen twòp kounya m fon panche kote kò. Mwen m tèlman sef lan geto a gen nèg ki rele m kòfrefò. Mwen son fèb, m ap eseye fè aksyon pou kofrefò. Men chak jou m ap di nou sa e fou m fou m poko fò. Al abone now. Pam TV.